Bonsoir à tous, nous sommes sur konpaparis.com dans l'émission Juste Lou. Je suis avec Tidjo, c'est un immense plaisir. Bon, on s'est déjà vu dans la semaine, hein, on s'est déjà vu à la conférence de presse, mais ce soir c'est le grand soir, on était au bal de Créole et de Style Groove. Alors comment ça s'est passé ? Dis-moi quelles sont tes impressions et qu'est-ce que tu as à nous dire sur cette soirée ? On a eu un public chauffé à blanc, on a eu un public assoiffé de nouveautés et c'est ce qu'on les a offert ce soir. Je peux dire que j'ai été gâté ce soir, gâté par le public, gâté par la presse et qui était présente. Et cette fois, c'était vraiment, on a vraiment senti que vous étiez là. Donc merci Konpa Paris, merci à la presse en général. Je dois dire que j'ai aimé beaucoup la prestation. On a donné une prestation totalement différente avec un nouveau répertoire, et cetera. On a essayé de nouvelles chansons. Oui, ce soir, tu nous as fait danser la bachata et tout ça. Bon, ça a été un petit plus, mais je pense que ce qui a été à l'honneur vraiment, c'était les nouveaux morceaux. Il fallait les passer. Donc, on a chanté Turn Me On, Trier, Men Jazz la. On a chanté, you know, pas mal d'autres nouveaux morceaux. Donc, je pense que c'est ça l'essentiel. Donc, l'album Invictus, je peux dire, qui continue. Mais que j'avoue, ici, c'est pas la même chose parce que, bon, je ne vais pas revenir là-dessus. It's okay. Donc, En tout cas, on a eu les avis du public qui ont été ravis. Moi, déjà, j'étais venue la dernière fois quand tu étais venu et j'ai trouvé que c'était une prestation aussi également différente. Donc, merci Tidjo pour cette prestation et puis bonne continuation à toi, bonne continuation au groupe. Sa se pou toi. Sa se pou ou. Celle qui filme. Sa se pou Vanessa. Sa se pou ou. Il y a une autre fille, pa pou Thierry, non? Le garçon qui, c'est pas pour lui. James. James, ça c'est pour toi, ok? Ça c'est pour toi. Ça c'est pour toi. Ça c'est pour elle et ça c'est pour Vanessa. Merci. Je reçois tous les remerciements de Tidjo. Merci Tidjo, bonne continuation. À la prochaine, merci. Allez, bye. Bye. Bonsoir à tous, vous êtes dans Juste Lou. Donc, nous étions au concert de Style Groove et de Créole La. Je suis avec David, le chanteur, un des chanteurs de Style Groove. David, vous avez fait une super prestation. Qu'est-ce que tu as pensé de ta prestation ce soir ? Bon, m panse se pozitif, paske nou te travay, nou konn sa nou genyen. Tankou si n ap prale Ayiti, n ap di nan langaj nou, on moun ki konn chemen l, on chofè k konn chemen l, li pa bezwen fren pou l desann mòn. Donk nou konnen sa nou te prepare. Donk se domaj, se domaj, se kòmsi se ta favè yo fè nou. Yo ba nou 30 minit. 30 minit se pa menm pou w fè tchèk son. Men Dieu merci avèk de la bonne manière nou itilize e m panse vrè melomàn yo konprann ke nou gen du plus. Men se domaj nou pa jwenn opòtinite, ben sa m ka di? M ka di m satisfè paske depi Letènèl te ban m opòtinite moute stage lan, donk m te fè sa ki enpòtan. Men malgre nou pa t gen tan, men m te fè sa ki enpòtan. M pa ka di m satisfè, men nou te fè sa ki enpòtan. Ok. Bon, e vre, te gen yon gwo pwogram, te gen anpil moun ki te la, te gen Kouzen Lakay, te gen ou menm, epi yon lòt chanteur de zouk, Pascal Lanclume. Men antouka, de tout eko m te tande, epi mwen menm de sa m te wè, antouka, Style Groove te fè yon trè bèl pèfòmans. Mèsi, mèsi, mwen pa satisfè paske sa m te espere an, sa m te swete fè an, m pa konkretize l. Men, si youn di l, de di l, twa di l, sa vle di bagay la travèse tenpan. Li rive nan kè, donk n oblije aksepte l paske n pa mèt tèt nou. N ap jwe pou piblik lan e se piblik lan k pou nou. E se li k ak nou. Si li di l bon, n aksepte l. Men mwen menm, de mon gîte, anndan kè mwen, m pa satisfè. Ok. Bon, kòm ou menm ou pèfeksyonis, se pou sa ou pa satisfè, men piblik la satisfè. Kilè nou ka wè Style Groove ankò? Nan ki pèfòmans nou ka wè Style Groove ankò? Nou genyen bokou pwogram. Nou gen bokou pwogram. Nou sipoze afiche le 6 out, si Dye ve. Depi Letènèl ba nou lavi, nou pa mouri. Nou gen pou nou jwe avèk, je me rappelle pas, se Ziltik, je crois. On a beaucoup de choses en perspective, men m pa vle fè gaf, m pa gen yo nan tèt mwen. Wòl mwen se chante, e gen moun ki plase pou di dat n ap jwe, ki siyen kontra, etc. M pa vle di yon bagay pou l pa sa, paske pa tanperaman m pa yon mantè. Donk, men mwen asire m nou gen pou nou jwe, si Dye ve, le 6 août. Le 6 août. Antouka, mwen felisite piblik parizyèn nan pou fason ke yo akeyi m, fason ke jounalis yo ban m lanmou. Donk, du plus profond de mon cœur, m chwazi di w mwen renmen sa nou fè pou mwen an. C'est gentil. Paske pa gen atis san medya. Pa gen ankenn atis ki ka moute odesi san l pa gen sipò medya avèk jounalis. Donk, m bese m byen ba devan tout jounalis, m bese m byen ba devan tout lòt atis ki gen nan kominote a, nan rejyon parizyèn nan, m bese m byen ba devan tout moun ki chwazi pwomote la culture, mizik tradisyonèl lakay nou. Donk, m se David Estélice, yo rele m David Bi non d'artiste mwen. N ap di Still Groove li ye, se li l ye. Still Groove. Epi, antouka, n ap remèsye David. Epi, n ap di kontinye swiv tout enfòmasyon ki genyen sou Still Groove, sou paj Facebook yo, m panse. Ki sa ankò? Wi. M panse n ap fè yon pasaj nan Juste Lou anvan n fè tout sa nou dwe fè. Wi, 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 absoliman. N ap fè tout sa n kapab. N ap garanti piblik lan sa yo bezwen. Men franchman, nou ka gade sa, se poutèt sa m on ti kras met linèt. M pa moutre zye m paske gen bokou tristès nan kè m, paske sa m te espere a, se pa li m jwenn. Ok. Bon, mèsi David antouka. Se a mwen menm remèsye w, se a mwen menm remèsye tout telespektatè, tout entènot, tout moun k ap gade videyo sa. Medam yo, love you. Mesye yo, respè. Ok. M renmen nou tout. Nou avèk atis Juju la, nou nan Juste Lou. Epi m ap mande w atis Juju, bon, ou te nan sware a, ou menm ou reprezante Bagay Nèf. Kisa w ka di nou sou Bagay Nèf? Bon bagay yo. Men Bagay Nèf ap toujou Bagay Nèf. E se kòm toujou di Bagay Nèf. Bon, Bagay Nèf ojodwi, nòmalman, sa fè 2 zan ke li la. Nòmalman, la, se anivèsè Bagay Nèf. E kreyòl la vini, an menm tan osi, Bagay Nèf, tu vois. La, nou pral koupe gato, sware a byen pase. C'est une bonne soirée. Yeah. Voilà, nou fete. An fèt, Bagay Nèf t ap reprezante, an fèt, li t ap òganize sware an avèk Rara Prod. Voilà, avec Rara Prod. Eh ben, c'est les deux, quoi. En plus, moi, je suis là, je suis dans tout, mais je mélange dans tout, dans tout. Artiste Juju, partout. Je m'occupe des artistes et Artiste Juju, partout. Partout, partout. Artiste Juju, kisa ou te panse de sware a? Mais soirée, c'est bien, c'est une bonne soirée. Prestasyon kreyòl la, èske yo te byen jwe? Still Groove? Très bien, très bien joué. Très bien. J'attends qu'il vienne encore. Atis Juju, mèsi pou tout enèji ou gen nan milye ayisyen, paske nou toujou wè w nan tout sware, w ap bay love, w ap bay sipò. Donk mèsi. Sou Télé Antilles, YouTube aussi. Ok. Donk mèsi Atis Juju, epi kontinye konsa, epi joyeux anniversaire Bagay Nèf. Joyeux anniversaire Bagay Nèf. M pa menm gen vwa menm. Men gato a la wi. Dans Juste Lou, on est juste après la soirée de Créole là avec Still Groove. Nous sommes avec Ludor Clef. Ludor Clef, qu'est-ce que tu as pensé de cette soirée? Qu'est-ce que tu peux nous dire sur cette soirée? Franchement, exceptionnel, inoubliable. C'est une soirée vraiment que j'attendais même pas. Parce que au fil du temps, on pensait que vraiment Créole là allait ramener deux personnes, mais la salle était remplie. Et j'ai bien dit remplie, c'est pas dire la moitié, qu'il y avait une piscine derrière. La soirée était remplie. Lou, moi je tiens à te remercier franchement. Tu fais un travail vraiment énorme dans la communauté haïtienne parce qu'on était à Miami ensemble, on n'a pas pu te voir vraiment. Mais la font un travail sérieux dans la communauté. Ah, c'est gentil, Ludor. Comme c'est vrai que ça faisait que même pas un an que Créole là était venu, donc pour le coup, ils ont quand même bien rempli la salle. Et qu'est-ce que tu as pensé de la prestation de Still Groove et la prestation de Créole là? Bon, la prestation de Still Groove était formidable parce qu'en fait, ça fait longtemps que les gens de Paris, ils ont pas pu danser le groupe. Et le groupe était un petit peu mort. Et il faut dire aussi, c'est moi qui avais pris l'initiative de faire ce groupe. J'étais le chanteur du groupe avant. Avant. Exclusivité Juste Lou. Avant Dioumay, avant Pélès. Alors pour vous dire, le style c'était moi et le groupe c'était le batteur. J'ai dit ça parce que c'était moi vraiment, j'ai pas besoin de faire des mouchards. Mais pour vous dire que Créole là était vraiment à la hauteur, au top. Franchement, moi, même moi, en tant que chanteur, j'attendais même pas ça. Ok. Eh bien, écoute, Ludor Clef, on te remercie. On te remercie aussi parce que tu es souvent présent dans les soirées haïtiennes de Paris et tu apportes le soutien, le support et tout ça. Donc, merci Ludor Clef. Qu'est-ce que tu nous prépares en ce moment? Parce qu'on sait que tu es sur plusieurs fronts, tu nous prépares plein de choses. Donc, qu'est-ce que tu nous prépares? Alors, pour vous faire plaisir, pour vous faire plaisir et pour faire plaisir à moi-même, alors bientôt on aura J-Beats et Tony Mix. Et après, on aura T-Vice et puis New Look. Et après, il y en aura d'autres choses aussi par rapport avec les... Bon, vous savez déjà. Moi, je suis un artiste, sa vle di ke deja, byento la, m pral fè yon defile avèk ti madanm sa ki bò kote m nan, ki trè sexy a. Epi se sa. Luder Clef, soyons un petit peu sérieux. En tout cas, on te remercie en tout cas. Et puis bonne continuation et surtout n'hésite pas, quand tu invites les artistes, à les faire passer dans Juste Lou, juste un petit peu avant. Juste Lou, alors, je tiens à te dire, tu m'as jamais encore invité dans ton émission parce que Non, pa fè m sa, pa fè m sa. J'attendais ça. Pa fè m sa paske nou t ap tann Rutshelle. Pa fè m sa, pa fè m sa. Wi, men nou t ap tann Rutshelle, men nou pa di m nou t ap tann mwen tou. Ay, se sa k fè m pa vin avè l. Nou di ke Rutshelle nou t ap vini, m pa vin ak Rutshelle. Misye sa. Bientôt, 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 vous aurez tous les artistes avec moi. Vas-y, déjà, il y a Tidjo, il y a, men Loulou la, Loulou ap bwè, men tout nèg yo ap bwè la. Sa vle di ke envite nèg yo, epi nèg yo ap vin chante pou nou, y ap vin pale pou nou. Ok, merci beaucoup, Luder. Et donc, spécial dedicated pour toi, chérie. Love you so much. Et puis ta sœur qui filme. Ok. Love you. Wi, DJ Flo. DJ Flo.